Bonjou, bonswa mes amours, sa kap fèt? Kaloutine nan kay la. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a sa m vin fè? Se yon ti blag, yon ti blag guys, m vin ba nou. Pran chèz nou, pran chèz nou paske nou pral tande blag. So se yon blag ansyen, se yon bagay ki pase. Men m te timoun, men m pa janm bliye sa. M pa janm bliye sa. Lè w timoun vre, ou pa konnen non. Sa w ap fè, ou pa konnen. Ou pa konnen sa w ap fè paske w timoun. So, se lè w vin gran, ou wè, oh, m pa t dwe fè sa non, mesye. M pa t dwe fè sa non. Men, ou gentan fè l lè w te timoun, ou pa t konnen. Paske ou pa reflechi ase. So, ki blag ke m vin m pote pou nou la jodi a, guys? Ki blag li ye? Aranje w pou ri, paske ou pral ri, ou pral ri, ou pral ri. So, jiska avan m kontinye, m ap mande nou pou nou abòne epi share, kòmante, ok? Like, like videyo m yo, tanpri guys, ede m, ede m monte, ok? Ede m fè pwogrè, ede m avanse. San nou m pa anyen, ede m, ok? Dakò, mèsi. So guys, kisa m vin rakonte nou? Ki blag ke m vin ba nou? Men m sonje lè m te timoun, m te timoun piti, m te ka nan 6, 7 an, epi granpè m te mouri. Men pandan granpè m te mouri, manman m t ap kriye, sè m t ap kriye, frè m t ap kriye, men se mwen ki pi piti nan kay la, se mwen ki pi piti, mwen menm m pa konprann sa k ap fèt la, tout moun ap kriye, epi mò a te anndan an, yo potko menm vin leve mò a anndan an, men mwen menm kounye a m grangou, pandan tout moun ap kriye, mwen grangou, mwen menm m bezwen manje. Ok, m bezwen manje men m ap kriye tou paske m timoun. M wè tout moun ap kriye. M kriye tou. Men m pa konnen poukisa m ap kriye paske m pa konn anyen. Epi se pandan m ap kriye, m grangou men m wè manje sou tab la, m bezwen manje a paske m bezwen manje. Epi pandan m ap kriye, m parèt, m pran manman m, m kenbe men manman m, m di manman, manman, manman wi, manman, m mèt al pran nan manje ki gen sou tab la. M mèt al manje anndan manman, m mèt al pran nan manje a. Sa vle di, se sa m te fè lè m te piti, mezanmi. Pandan tout moun ap kriye, mwen menm tou m ap kriye epi m ap mande manje. Ok? So guys, vin rakonte m anba a, kisa w te fè w sonje ki funny lè w te timoun. Ok, se tout sa m te pote pou nou, m p ap rete, mwen prale. Bye bye, à la prochaine. Manman, manman wi, m mèt al pran nan manje ki gen sou tab la. M mèt al pran manje k anndan manman. Manman, manman. That's funny, right? Ok, bye bye. Merci.